Bonjou, bonswa tout moun, kèlkeswa kote w ye, yon lòt fwa ankò, se toujou menm plezi an, menm lanmou an, Haiti Media News antre lakay ou. Youn nan dosye ki ap domine aktyalite an, se Tatie Mendel avèk Bob Kayou. Nan sans sa a, nou kapab konstate l nan yon live ke Bob Kayou t ap fè, li menm li ekstrèmman nève aprè plizyè live ke Tatie Mendel li menm li fè kote ke li pwovoke atis lan, Bob Kayou nou konnen se yon moun li menm ki toujou ap vann tèt li kòm yon demi dieu, kòm yon gangster ki real. Ebyen nan sans sa a, gen anpil kòmantè ki ap fèt sou sijè sa a, e menm gen de menas ki fèt. Nan sans sa a, nou menm nan Haiti Media News, nou pa ka kite dosye a pase inapèti san ke nou menm nou pa pataje l avèk oditwa nou an, avèk odyans lan. Nou pral envite nou swiv kòman dosye a ye. Eben, aprè deklarasyon ke Bob Kayou li menm li ta fè, Tatie Mendel li menm, li reyaji, anpil gwo koze di. Selon deklarasyon Tatie Mendel nan live ke li fè a, eben, li menm li ap ret tann tout sa ke Bob Kayou di, li menm li pare pou l fè yo. Li pa pè pèsonn, li pale, li pale nèt, li gen achiv, li gen videyo, li gen odyo. Èske Tatie Mendel pral pran kouraj li a de men pou definitivman li pibliye oubyen li fè nou gen aksè avèk done sa yo? Selon sa l di, li chanje telefòn, men ti videyo yo toujou la. Nou pral envite nou gade videyo a jiska lafen, kite yon kòmantè, yon sijesyon. Kòman dosye sa li pral fini, kiyès nan mesye dam yo oubyen mesye yo ki pral bay vag, kiyès ki pral kite pou lòt? Bob Kayou se yon moun ki te nwa, kounya li vini grimèl, grimèl omik jèl ansanm avèk grimèl prima, dlo a koule. Dlo a koule, dlo a pete, tout po Bob Kayou pete. Bob Kayou se yon la blanch nèj, maten, midi, swa l ap pase krèm. Bob Kayou se yon la blanch nèj, maten, midi, swa l ap pase krèm. Po li pete, po li fisire, tranbleman de tè pase nan po l, tout po Bob Kayou pete. Kakòm dwèt yo pa ka pran koulè, paske Bob Kayou pa gen kòb. Kakòm dwèt yo pa ka pran koulè, paske Bob Kayou pa gen kòb. Kakòn dwèt yo rebèl, kakòn dwèt yo rebèl, kakòn dwèt yo rebèl, Bob Kayou pa gen kòb ankò. Dlo a koule, dlo a pete, dlo a koule, tout po Bob Kayou fisire. Bob Kayou se yon foli atis ki gen foli konpare la Wendy. Bob Kayou se yon foli atis ki bezwen konpare la Wendy. L ap fè jalouzi. Bob Kayou envieuse. Bob Kayou envieuse paske Wendy soti yon nouvo mizik. Li kouri mande m 2000 dola, l al fè yon ti tèt mizik pa l. Li kouri mande m 2000 dola, l al fè yon ti tèt mizik pa l. Li te konn rele m manadjè, li te konn rele m manadjè, li te konn rele m manadjè, kounya mwen se masisi bouda sal. Dlo a koule, dlo a pete, dlo a koule, Bob Kayou p ap jwenn lajan m ankò. M fèt Petyonvil. Pa bliye sa, Bob Kayou pa janm gen manadjè, ni staff, Bob Kayou pa janm gen sponsor. Se fanatik sou entènèt, se moun k ap sipòte m. Ou leve w vin fè buzz, pa gen pwoblèm. Mesaj sa espesyalman pou lapolis nasyonal, a tout prezidan. Mendel pran le swen pou l ap anmède m, blaze non m. Li pran tan l pou l ap anmède m sou yon rezo pale kaka. Ou wè nenpòt lè l antre, m ap tire l. Men m pran responsabilite a. M ap tire l nenpòt lè kote m jwenn li. Paske fò w respekte non moun. Lè m pa nan kaka avè w, pa lonmen non m baz. On kalanbè w ye, on chawony ou ye, on pèdisyon w ye jan bib la pale l di l la. Ou wè m gen bòz mwen, ou wè m ap fè it sou rezo, degaje w pou fè it. Men masisi fè la mouda fon parèy ou yo, DJ k konn konyen avè w yo. Men pa lonmen non m. Mwen menm nan lavi m, mwen mande pou m manje. M vann pou m manje. M plane pou m manje. Bounda pa m nan m di nou pou jistan m antre nan sèkèy li p ap janm gen mak dwèt gason ladan l. E mwen k manyen mouda m sèlman lè m ap chye oubyen lè m ap lave l. E masisi w ye tou mouda w fon, jere l avèk DJ w konn konyen yo, atis ou konn konyen yo men pa lonmen non m. Wè antre w tou Ayiti, ou toujou gon plan w ap fè. Plizyè fwa m rive sou do pye w m pa jwenn ou. Lè yo di m ou la, epoutan se yon videyo ou fè, ou kenbe l, lè w fin ale ou lage l. M bezwen w antre pou fè yon live di m tèl kote, tèl kote epi ban m adrès la. M fè w kite masisi pou lavi. Antoulèka, mesaj a la nasyon, nenpòt kote m jwenn Mendel m ap tire l. Pou l pa janm fè bòz sou tòg. Sèl sa m ka di nou. Ou Ayiti la ou se atis tèt langèt ou gen kay? Ki machin wap woule? Kisa w ye? Anyen w pa ye. Ou ka tire. Tire kiyès? Mwen menm? E sèl ou k konn manyen zam? E sèl, m pa bezwen nan geto non pou m gen zanmi geto. E sèl ou k konn tire moun? M pa pral vin ouvè bouch mwen pou m di m ap tire w. Sa se bagay moun ki pa eklere. Moun k ap tire moun pa di sa. Nan. Afè presyon sa yo bay kalanbè parèy ou l. Pa ban mwen l. Paske w pa konn desann kilòt mwen. Dayè eta w ye a. M pa tap janm ba w desann kilòt mwen. Moun tankou mwen konyen m konyen sa. M konyen m konyen nèt. M pa byen vin sou sijè sa paske videyo la. Menm kwè m chanje telefòn. Tout videyo toujou translate. Yes. Paske se iPhone mwen gen, m gen iCloud. Alright? Sa se nouvo iPhone nan. Pa wè m gen, m pa gen ti ansyen telefòn nan pou panse dokiman yo pa la. M konyen m konyen nèt. Yeah. M pran zonyon, m pran zonyon nèt. Tout lè videyo. Son ak imaj. Tout la. M pa kwè, bon, mwen menm pèsonèlman m pa gen pwoblèm avèk oryantasyon seksyèl moun. Men nou konnen an Ayiti, lè on moun se omo, kòman majorite a konprann li e wè l. Mwen te, mwen te pat, mwen pat dakò deja nan blag Tati Mendel, e konsa mwen yo rele li, Madmwazèl Mendel oubyen Madam Mendel, t ap fè sou atis Bob Kayou. E se paske se yon peyi ki konsa, se peyi sa ke n gen ki fè tout sa yon moun fè, li pase vag, e san pa konnen ki repèkisyon sa kapab genyen sou karyè atis la. Menm si Bob Kayou li menm se yon tèt chaje a karyè pa li, ou konprann, Bob Kayou pou kont pa li se yon tèt chaje a karyè li, men kanmenm, Bob Kayou rete yon atis, menm si se yon atis tèt cho, men l rete yon atis kanmenm, sètadi gen kèk bagay lè yo rive sou li ki pa fè karyè li byen e ki kapab deranje l nan pwopozisyon pa l. Premyè bagay la se nan sans ke Mendel te vle fè w konnen, alò m pa fin, m pa, e pa diskite m pral diskite pou Bob non. Se nan sans Mendel te vle fè w konprann ke l te gen yon relasyon avèk Bob Kayou e n konnen kòman sa te kreye anpil panik sou rezo sosyal yo. Jan m di a e pa diskite m pral diskite pou Bob non. Men, men m te twouve ke li pa t fè sans pou nèg la rete yon bon maten epi l deside kreye yon bagay sou ou e moun nan konnen kòman majorite a wè moun ki omo yo. Pa gen moun k ap aksepte l pou rete pou ap fè blag konsa avèk atis la, ou konnen atis la kòman l konsevwa bagay yo, epi w pran plezi w ap fè l, w ap takine moun nan, e m wè gen anpil medya ki pran sa k ap eseye fè bagay la mache, nan sans ke fòk gen vyou, fòk gen buzz. Men tout sa yo rantre anndan dekadans ke nou genyen nan tout sa ke n ap reyalize. E Bob Kayou tou mezanmi, menm si tèt ou cho Bob Kayou, kòman w ta fè moute sou yon live pou di w ap tire yon moun? Ou wè tout sa yo se yon absans nan sektè kiltirèl la paske nèg yo pa genyen ekip vrèman. Nèg yo pa genyen ankenn moun k ap ede yo reflechi. Kòman w fè pran yon telefòn pou moute sou yon live pou di w ap tire yon nèg? Menm si Tati a vrèman l derespektan. Paske ou konnen w nan afè w frè m. Pa e pa tout moun ki adere la bagay sa. Ou pa ka ou pa ka pran pòz ou se mèt mond lan. Fè afè w jan w vle men pa antre moun nan bagay ou. Pa antre moun nan bagay ou. Ou pa ka annik gade atis la pou w ap eseye mete yon dra sou li. Li pa bon. Li pa bon. M wè tout bagay pase sou rezo sosyal yo kòmsi se pa t anyen. E lòt la li menm, li monte, li di l ap tire lòt la. Bon, ann di malerezman, Bob Kayou, m ap pale avè w kòm ayisyen parèy mwen. Ann di malerezman, madmwazèl la te antre nan peyi a. Oh, madmwazèl li ye wi. Madmwazèl la te antre nan peyi a, Dayè madmwazèl la, nou wè l madmwazèl nan tout sans li. Paske se yon moun tou si l pase yon jou l pa di betiz, tout kò l grate l. Si l pase yon jounen l pa di betiz, se kòmsi l pa reyisi jounen an. Si madmwazèl la te antre nan peyi a, epi yon bagay ta rive l ta pran yon bal, li ta mouri, yo ta touye l. Bob Kayou nan cho wi, Bob Kayou. Se tout sa yo, lè nou gen, se vre, m ka konprann ke l ap deranje w, mwen menm sa t ap deranje m tou. Si madmwazèl la ta leve yon bon maten, epi li ta moutre ke l gen li nan bagay avèk Jameson Bernabé, sa ap deranje m anpil. L ap deranje m anpil. Men m pa pral moute yon live pou m ap di m ap tire l. Paske lavi sa a, prizon an l fasil pou antre ladan l. Men sòti a ekstrèmeman difisil. E sa t ap malere Bob Kayou pou ta antre nan prizon pou yon bagay ke w pa fè, epi pou lè w rive nan prizon an, pou nèg yo fini avè w. Tout sa w di w p ap fè yo, epi nèg yo fini avè w, sa w tande a la, w tou pèdi tout esans ou antanke moun, ou gen dwa menm touye tèt ou, depresyon ka touye w. Paske lè w antre anndan prizon an, nèg yo gen kèk jou yo pa fè, yo pa fonksyone. Tout bagay ka fèt. Donk, m panse fòk nou mete ti dlo nan diven nou lè nou ap fè pwopozisyon sa yo, lè nou ap eseye sòti nan silans nou. Bon, se la n ap mete yon bout avèk fenèt kiltirèl la. Nou vrèman di anpil bagay. E nou vrèman di anpil bagay. E dènye bagay la, mezanmi, kolonèl mande padon. Se tout sa m ap di nou, se paske menm kolonèl tou, kolonèl genyen yon absans moun bò kote l. Kòman w ta fè kolonèl, kolo, tonton kolonèl, kòman w ta fè di ou pran lajan w, ou krache l sou li epi w siye l anba pye w, epi w voye l nan foul pou moun ap goumen sou li kolo? Sa k t ap pase nan tèt ou kololo? Sa k t ap pase nan sèvo w? Èske jan w fè plake yo, se konsa tou dèfwa w konn reflechi? Emosyon an mezanmi fòk nou kapab jere l. E mwen kontan, mwen fyè le fèt ke w te ekskize w paske piblik lan te bezwen sa. E vrèman e ou te ekskize w. Se fenomèn, se fenomèn chinwa. Se fenomèn chinwa ki koz ke bagay la rive nan eta sa. Bon, n ap mete yon fen jodi a paske tèlman gen.